Bonswa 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 tout fanatik Mike and Iza yo mezanmi. Map salye nou an menm tan tou map pwofite di nou mèsi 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 a tout moun ki te abòne ansanm avèk chanèl mwen an, ki te kite yon like, ki te kite yon kòmantè, ki te pataje videyo tou mes amours mèsi anpil. Bon, jodi a mwen pote yon ti videyo pou nou, nou gentan wè de kiyès mwen pral pale nou mes amours. Kote ke mwen pral pale nou de Pèsonaj piblik sa ki se Nina Maïcha mes amours. Ta sanble nan moman la Nina Maïcha malad ankò trè mal mezanmi. Mezanmi nan lavi sa nou tout konnen Nina Maïcha te malad li te fè kansè nan san deja. Bondye pou li Bondye metel retounen viv ankò paske lè yon moun fè kansè. Lè yon moun fè kansè nan san, se yon maladi ki trè grav mes amours. Nou tout konnen, nou tout konnen sa. Nina Maïcha te si tèlman malad grav, li te tèlman pat bon mezanmi, se bon Bondye ki geri Nina Maïcha mes amours. Bon, gen yon lòt nouvèl cho, e pa nouvèl cho, paske lè yon moun malad ou pa ta swete maladi antre sou moun nan tou sa, se yon kòmsi yon nouvèl tristeman. Waw! Sa byen fè m mal antanke yon ayisyèn parèy mwen, yon fi parèy mwen, sa fè m mal anpil. Men nan lavi, ou pa konn jodi, ou pa konn demen si Dye ve. Nan lavi tou sa tou, jèn fi yo, lè yon gason ap pale avè nou tou, nou pa sipoze nan joure moun, nou pa ka pale avèk moun nan just vire do nou n ale, nou pa sipoze ap joure moun. Ta sanble, Nina Maïcha te gen yon pwoblèm yon ansanm avèk yon Afriken, Afriken an te di l ke l ap fè l peye sa kanmenm, swa l fè l fou oubyen li tiye l, mes amours. M ap kite nou gade ti foto sa yo e m pral kite nou pou nou tande kote l ap pale, se tankou yon moun ki fòl vrèman vre, mes amours. Mes amours, ay, sa vrèman tris, timoun. Sa vrèman tris. Men Bondye, Bondye konn geri maladi, Bondye ka Bondye ka fè l e l refè l ankò. Bondye ka fè l pou li e li refè l ankò. Lè Bondye di wi pèsòn pa ka di non. An nou an nou ede Nina Maïcha priye mes amours nou tout konnen. M pral fè nou tande li pou nou ka konnen, pou nou ka tande a pwòp zòrèy nou. Mes amours. Nou pral tande Nina Maïcha k ap pale. Dakò mes amours? Jezi Kris voye m sou li, men li. Wè, men di mèsi, wè. Mwen geri l nan non de Jezi de Nazarèt. Nou p ap janm kwè m, men Jezi Kris kwè m. Apre sa, gen yon lòt ankò ki tou sal. Men la, aprann konnen lè moun nan sal, pa di l sal. Lè moun nan sal, si nou pa ka pwòpte l, pran dlo, lave l, bwose dan l pi gon di l sa, moun sa ka tiye w nan yon ti moman. Moun nan te sal. Li pa t gen anyen sou li. Li avèk bogin li l ap mache. M ale m pran l, m mete l kanpe. Mwen ba l gerizon, li pa mache avèk chèz woulèt ankò. Mwen fè anpil mirak. Yo pa vle m soti lopital la pou pèsòn moun, paske m fè twòp mirak. Doktè, medikaman yo pa ka trete moun sa yo. Mwen menm mwen ka trete yo. Mwen ka trete yo. Medam di mesye, mwen se medikaman nou tout la. Nou pa wè zye m sanble avè medikaman, mwen menm m k ap trete nou ane sa. Jiska 2000, tout lè m ap viv la. Kite nou kite m soti la, n ap wè m sou tèt mòl pil bowo. M ap vin trete nou, pou nou konnen ke gon Bondye, Bondye gran e li pisan, li mèvèye. Mesye a pa t ka mache, li pa t ka espire, men l ap vin ankò. Li fè tout won tout anba. Si w pa tande pawòl la, ou pa t wè pawòl la, sa se koze pa w. 2020 an, eskize si m di 2012, li vin pi fou. Pa rele m fou, madanm. Ou vin anba live mwen, ou vin gade m, pa rele m fou. Ok mes amours se konsa Nina Maïcha tap depoze li menm wè yon doktè m pa konn li kap pase lap depoze sou doktè a mes amours. Nan lavi sa timoun an nou priye pou Nina Maïcha paske Nina Maïcha son moun ki renmen ki renmen fè moun ri nap priye pou li pou Bondye ka refèl ankò janm sot di talè an paske li gen yon bèl pitit gason ke li fè avèk yon blan e li poko majè gen de se bagay li pako ka fè pou manman li mes amours mezanmi fòn pa pran sa pou nap fè pou nap ri pou nap pase nan tenten ou konprann nan lavi ou konn jodi ou pa konn demen jodi a la mwen gen dwa pale ansanm avèk nou la epi demen si Dye ve nou pa tande m ankò Se yon gras, se yon favè Bondye fè nou, nou chak ki la, nou chak ki pral tande ti videyo sa, nou chak ki pral gade l. Lè mwen te kwè lè nou pral gade Nina Maïcha k ap pale a, l ap vrèman tris. L ap vrèman tris, l ap fè nou vrèman tris. Yon moun ke videyo kote Nina Maïcha ap pale a ke li pa tris nan moman sa konnen ou pa yon imen mes amours. Mezanmi mes amours ann priye pou Nina Maïcha nou an, ann priye pou Nina Maïcha nou an mes amours paske ou konn jodi ou pa konn demen se pa se pa sèl se pa sèl li menm ki ka malad nou tout ka malad paske gon pwovèb ki di maladi pa tonbe sou pye bwa sou kretyen vivan li tonbe mes amours. Pa gen moun ki ta swete pou yon lòt malad. Pa gen moun ki ta swete pou yon lòt ap soufri. Mes amours. Mezanmi, jodi a, se ti videyo sa mwen te pote pou nou mes amours. Pataje l pou yon lòt moun wè l, pou yo ka fon chaîne de la prière pou Nina Maïcha, pou yon lòt moun ka wè l tou. Pataje videyo a, kòmante, kite kòmantè, ni pa kite okenn kòmantè ki negatif. Ok kite yon kòmantè ki pozitif mes amours. Bon se ti video sa mwen te pote pou nou jodi ankò. Kontinye pataje video m yo. Abòne, like, kite yon kòmantè, voye l bay yon fanmi w yon zanmi w pou yo ka gade l tou. Apre sa, m ap retounen nan yon lòt videyo pou nou. M ap kite nou gade ti foto Nina Maïcha sa yo ankò pou nou ka panse ansanm avèk li mezanmi. Ok mes amours, fin gade ti foto yo epi n a di yon bagay nan kè nou pou Nina Maïcha. Dakò mes amours? Ok mes amours, m rete kwè n ap gade tout bèl foto sa yo Nina Maisha te genyen. N ap gade li, n ap panse avè l, priye pou li, mes amours. Ok, ciao mes amours, beijo.